Jodi a ki fè m vin avè w kòmsi se pou m deklare w jan m renmen w, tout sa m gen nan kè m, tout sa m. M pa konnen pou ou menm kòman w ap devni ansanm avè l. Sa sèl m ta swete aske pa gen moun sa. E se si m ta swete aske se verite. Bon, pou mwen menm, m p ap ba w manti. Jiskobou ansanm avè w. Pa gen kote ou mande m pou m fè m ap fè l. Tout kote ou mande m. Mwen kwè ke tout bagay ap aranje. Mwen Clayton Lacoste. M p ap dekouraje n, manyen afè nou, n ap ti koze nou. M konnen w papa, e son rat ou ye. May, sa k gen menm, m pa mò ditou non men. Nèg la menm, nan fè bèk menm, ou konn ba yo, depi w pa wè nèg konnen sa w tande a, baton li ye. W ap bet may. Baton Moyiz. Baton. May li ye. To. Gen anpil pwojè la, m gen seri de bagay m bezwen regle, bagay sa yo. M gon kay mwen, m bezwen achte kay la, m pale avè w, ou poko janm di m anyen bagay sa yo. Fò m regle sa. Ou pa janm di m anyen. Cheri, ou pa okipe w, ou pa bezwen enkyete w. E, ou konnen nan travay ke m ye a, bòs la gen yon machandiz k ap antre. Kay ou, jere fanmi w, jere tout bagay, fò bèl ti fanm nan, ou pa enkyete w. M pral jere w. Ou konprann? M konprann, men ou pa janm di m ki lè bagay sa yo. Ki lè w panse kòb la ka demare, ka deplwaye bagay sa yo. Chouchou, ou konnen m gen anpil bagay pou m regle. M pale avè w, m gon kay, m gentan pran pri l, m di w m bezwen achte kay la, ou poko janm di m anyen. Konbyen kòb kay la ye? Bon, m poko gade pri a non, men sof ke m t al gade espas yo, tout bagay sa yo, m te vle pale sa avè w. Ok, ou mèt al gade pri kay la, e paske m gon bòs m ap travay avè l lan, li gon machandiz k ap antre sot Ozetazini, l ap vini. Sa di machandiz sa, m gentan wè, m kalkile pousantaj pa m nan sou li. E m pa kache di w, m pral fè w bèl ti fanm. Ah, ou konnen mwen menm lè m ap depanse, m depanse. Ou konprann wi? M pral fè w bèl ti fanm. Men ki moun k ap pale? Cheri, bòs la ap rele m wi cheri. Eskize m ap pran apèl, m ap pran apèl la. Patwon sa k ap fèt la? A monchè e m lòt bò a la. Telefòn pou ou baz, m pa bay sa non baz. Men sa k genyen menm? Non, lè w ma fanm ou pa gen dwa egri papa. Ou pral di m ah, ah, mwen konn di men w ap fè bagay yo pou kò w, bagay sesi sela. Non, Belo, ou toujou ap fè sa. E lè w, defwa lè w jwenn fanm yo, ou toujou di m pral koze pou mwen. Ou konprann? E tandiske e pou tèt ou al koze. Sa pa bon pou ou baz, ou ka mouri menn. Ah, ou pa renmen bouch ou menm. Non, ka sa la, misye di fò de pou so, papa. Konn kòman pou l kanpe yon fi menm. Sèlman pou ap koze pou li, papa. Non, fò l aprann mache. Imajine w m se yon bòs. Konprann? M bòs, m gen kòb nan pòch mwen. Ou vini ou di konsa, ah, sa k gen, ou mèt jere m papa, m ap fè tout bagay pou ou. Sa k gen, men m debouse m, m rale tout kòb mwen m ba ou. Sa k gen. Kounye a m ap poze, m ap tann tout bagay. E lè m rive sou fanm, fanm nan ap di, oh, oh, bagay sesi sela. Misye vle di m se lajan k ap koze. Misye vle di w la, kondisyon ret kondisyon. Règleman ret règleman. Ki gen lajan, ki bagay m pral kreye tèt koze. Si w konn se manti, men, sot frape youn la baz. Gen lage! Bebe m pap ka rete non. Kòman ke w pa ka rete a? Non paske sitou w konnen afè machandiz lan k ap antre a, m panse e pou sa l ap rele m, e m pral jere sa cheri. Ah non, w pap ka ale kounya la, e pa kounya la m ap pale yon bagay serye kounya la w ap vin di m konsa, bòs, bagay sa m pa renmen sa, m pa renmen sa. Non, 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 w pa bezwen di m anyen ke m pa renmen sa, non. E non m pa renmen. Kòman ke w prale a? Manmi, manmi, rele m cheri, rele m tande. Kòman ke. Bebe rele m, rele m. Quelle histoire? Non monchè, gade gade misye. M di fanm nan m gen machin men, m di fanm nan m gen. Fanm yo pa wè nan je non papa. Ou bòs tankou m voye w. Pa fè sa monchè, gade m byen fre, m byen kanpe, men ti linèt mwen. Pandan se tan la, si w ranse m dezabiye w. Pandan se w di sa, medam yo pa gade de stil nèg la non. Fò nèg la parèt avèk kle sa nan men l. Men li cheri. Mwen m pa gen kle tou mwen menm sa sa ye. Patron. Fran. Sa gen la patron? Koze Fran. Fran, sa fè 2 zan w ap jere yon antrepriz, m rele w pou w ka ban m kont randi de antrepriz la. Antrepriz la ap fè fayit nan men w, ou mande m yon premye chans. M ba ou l. Kounye a Frantz, m bezwen pou ou fè m konnen kisa k ap pase nan antrepriz la konsa. Monchè patron, ou konnen, nan dènye tan an, te gen yon machandiz ki te antre, machandiz sa, pou byen di w, pa t gen kòb sou li. Tout sa yo se mwen menm ki te fè dènye livrezon sa yo Frantz, m konn tout bagay men pa gen kòb ki rantre. Patron m konprann, m konprann tout bagay. E mwen menm ansanm avèk sekretè a, nou te chita sou tout bagay sa yo. E menm kontablite a tou, kontab la nou t ap pale de bagay sa yo. Nou, m ap jere tout bagay pou ou patron, ou pa bezwen enkyete w. Admeton ke ou ta fè tout sa yo, m konnen gen yon gri salarye, w ap peye tout anplwaye, men pa gen anyen ki rantre sou kont antrepriz la Frantz, sa k ap pase konsa? Se yon pwodui ki te gen ki te antre, dènye pwodui m t ap ou te fè livrezon an, pwodui sa yo, majorite pwodui yo gate. E tout bagay sa yo, yo sou lis patwon. Sa vle di, se pa fòt mwen si w wè antrepriz la ap fè fayit patwon. Men w pa janm ban m kont randi, Frantz. M ap pran kle antrepriz la, m ap oblije mete yon lòt moun, Frantz. Ou pa janm ban m kont randi, ou pa di m anyen. M di w ke m ap jere tout bagay pou ou, patwon. E se pa premye kounya m ap jere antrepriz la ansanm avè w. Nou pa bezwen ale pli lwen ke sa, Frantz, ou mèt remèt mwen kle antrepriz la. Ou konn se yon bon travayè m ye, patwon, pa vre? Frantz, w ap travay avè m lontan, ou konnen. Men w ap kraze antrepriz la. M di w sa, m di w koz la, patwon. Frantz, kounya m jwenn nouvèl tout kote nèt, se pase a ti fanm ou tout kote, jodi a kilè l ye? Li 4 è, gade ou gentan fèmen antrepriz la, sa k ap fèt? Non, e paske m te gen pou m te soti, donk ki fè, ki pèmèt sa, m te gen yon reyinyon. Ou jwe a tou majè pa w nan antrepriz la kòmsi se antrepriz pa w li ye, Frantz. Se kòmsi se mwen menm k ap travay avè w oubyen ou menm k ap travay avè m? Mwen menm k ap travay avè w, patwon. Non, mwen menm k ap travay avè w. Ou pa santi sa? Patwon, m konprann tout bagay. Ou fè tout afè w, ou fè a tou majè pa w. M konprann tout bagay, patwon. M konprann tout bagay. M ap fè, ban m yon chans. M ap fè tout mwayen posib pou m jere tout bagay. Konbyen tan pou m ba w pou w remèt tout bagay nan lòd? Anpil tan wi menn. Sa k pase menm? Yo blòdè non pou yon nèg pa nan zòn nan menn, nèg pa bon menn. Monchè, m aprann nouvèl la papa. Yo di m konsa ke ou kite zòn nan poutèt de twa ti medam menn sa k pase menm? Monchè medam yo t ap fè yon pil bagay menn, m kase menn, m kase met nan bòl. Ou konnen mwen menm se yon nèg m pa jwe blòdè. Yon fwa l ye blòdè, nou konprann? Mwen menm m renmen nèg konsa wi papa. Nèg konsa m ye blòdè depi lontan menn, ou konnen blòdè. Monchè, yo di m se Chili w t ale bagay sa yo menn. Non, e pa Chili blòdè menn. Ayiti gen anpil medam k ap pale avè m, m di vwayaje m vwayaje pou m pa. Ou konnen fò w kase met nan men yo, ou konprann? Yon fwa l ye. Se sa l ye papa, sa fè anpil tan papa. Ou konnen blòdè. Yo, non, pa gen twòp reta menn, ban m nimewo telefòn ou, n a pale menn. Pa gen pwoblèm non. On nèg tankou w menn, ou enpòtan nan vil la papa, ou enpòtan menn. M ap ba ou. M pa ka pa gen kontak ou menn. M ap ba ou. 849 855 74 78. Mwen pa cho non papa. Blòdè m yon lòt fwa. M kontan wè w papa. Salye lòt yo pou mwen. Jere may ou. Ok, jere w. Yes, yes. Byen la, papa. Oh, frero. Ah, ok, byen, byen. Byen la, mon frè. Di m non, sa k gen? Ah, nèg poze, n atè plat menm. Chita, chita, sa k gen menm? M wè w lwen menm, sa k pase menm? Monchè, bòs mwen manke kanpe menm. Yo, e m pa vle pèdi travay sa non. Men, sa k fè sa menm? Esplike m. Yo, gon dènye machandiz ki vini menn, mèt di w, sa pase. Lajan pase. Kòb la tonbe, soti, pran plezi. Yo, mèt di w gon fanm m achte, gon fanm m achte yon, m achte yon kay pou li menn, pou 1 milyon konbyen dola ameriken, bòs. Kisa? Yo. Talè, talè, sa w di m konbyen sa? 1 milyon dola. Pa bliye sa w ap di non, menn. Banm di w pawòl menn. Wa sonje m te pale w pou bagay fanm sa menn. So ou se granmoun ou ye menn. Ou konnen menn gon fason pou menn pou jere vi w menn. Deja menn ou konnen menn kèt. So kote w sòti a menn. Bon m di w la kote w sòti a son kote menn kòm si m mèt di w menn chèk ou lite anpil. Pandan w rive, pandan w rive nan kategori sa yo menn ou gon fason pou konsevwa lavi w menn. Pa bliye. Ou gen machin, bòs la ba w machin, ou gen kay ou menn ou vire jan w vle menn. Yo, m ap viv menn. M ap viv. W ap viv? Yeah, m ap viv wi menn. Ou konsevwa ke jan w ap viv la ou alèz? Monchè, e jèn mwen, m pa kache di w menn. E jèn mwen ye, m gen, m ka pran kòb, m ka pran kòb, bon sa pa gen pwoblèm, m ka pran kòb, m trip, ou konprann wi, m fè sa m vle menn. Ou genlè, m gen enpresyon genlè ou poko la menn. Ou genlè poko janm la. Ban m di w pawòl. Bon, ban m di w pawòl. Èske yon lè bòs la rive kanpe w menn, kisa w ap fè menn? M pa ret kwè. Ou pa rete kwè? M pa ret kwè. Yo, m tèlman bay bòs sa sèvis nan konpayi sa, m pa kwè l ap kanpe m menn. Se vre? Si bòs la pa kanpe m la, nan moman sa, e pa ti kòb non m sot depanse la menn. Ok, deja ou konnen si bòs la, si bòs la tande bagay sa yo, li p ap bon pou ou a bòs la, bòs la ap kanpe w. E deja mwen menm se patnè m ou ye, ou pral di ke m pa patnè w, mwen menm ou deja patnè m, se vre. Men nan ka sa m pap ka fè anyen pou ou paske m toujou ap konseye w, m toujou ap di w non gen de bagay pou pa fè. Bagay fanm nan pap itil ou yon mèd menn. So ou gen madanm ou gen pitit ou menn, viv avè yo nòmal menn. So ou gen yon pakèt bagay menn, ou gen anpil bagay ou ka fè pou pitit ou a madanm ou menn. Men medam yo ap rele m tout lasent jounen, medam yo bèl, yo anfòm menn. Bay medam wap pale yo baz. Sa yo gade wè bagay sa yo frèm. E vanite yo ye tande baz. E vanite yo ye menn. Wè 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 imedyatman wap boule nan fi wap boule wap boule lajan nan fi menn. Wap gen yon lè menn wap wè wap wè konsekans la wap wè echèk la menn nan pou kont ou. Paske fanm se manje e vini yo vini yo manje yo piye tout sa w gen bezwen e tout sa w gen epi yo lage. Pa panse kòmsi nan moman kèt viv fi wap mennen deyò a bagay sa yo se yon bagay serye li ye. Deja ou gen madanm ou menn ou marye a madanm ou gen pitit menn. So regle bagay vi ou menn, regle vi prive ou ansanm a madanm ou menn paske m pa m pa konseye w baz. Wè m toujou ap di w sa e m pap ba w manti, m pap janm dekonseye w. Konprann m di w la? M ap toujou ba w ide pou m di w ke non. Paske wè deja m pap ba w manti, ou yon bòs, si bòs la tande bagay sa, li pap dous pou ou non. Li pap dous non menn. Ou konn sa e freo, li pap dous non menn. Men sèl sa m ka di w baz. Monchè freo de tout fason m ap aranje sa menn. Ok, sèl sa. M ap aranje sa menn. Ou konn ba yo, ba yo pa osi fasil. Gen de abitid ou gentan genyen, li pa osi fasil pou l soti nan ou menm, ou konprann wi. Men de tout fason m ap aranje sa. Bon, de tout fason m ap rive kot manman anba a menn, n ap wè tande freo. Mwen menm m t ap fè w rive lòt bò a la menn. Ou konprann la? Mwen chita byen lwen bagay sa yo. M pa t konn si m t ap kraze avè w la. Yo, anben, n ap pale konfrè. Anben, ok, ok. Ya, mèsi bòs. Ok, ok, ok. Ya. Oh, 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 tenten. Vini, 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 vini. Ale, bon m di w. Vini, vini, vini. M ap pale avè w. Vini, vini. Ale, bon m di w. Ou poko mouri toujou? Vin ba nou, vin ba nou, vin ba nou. Vin, vin, vin jwenn mwen. Vin, vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Papa kaka, vin jwenn mwen. Mwen jodi a, se yon lis m ap fè la. Tout moun nèt ap entegre. Men l ap griyen dan l. Men l ap griyen dan l. Tenten. Ey, bagay, ban m di w pawòl. Ou poko mouri toujou? Ou mwen m konnen yo toujou. Menm jou yo te vin dèyè Jovenel la, yo te vin dèyè m yo pa di. Menm jou a. Epi, gade, ban m di w, ban m di w. E sa fè w gentan pot dèy pou mwen w met kepi, papa kaka. Ban m pran yo, vin pran yo. Sa pa nan ti m achte la, tande. E pa bagay serye l ap fè. E m konnen yo touye w wi. M poko mouri. Kounya la w ap mache ak kaye tankou moun fou, w ap mete lis moun pou fè tripotay. Lè w resi bwose dan w m ap mouri, tande. Yo poko ba w bredò a toujou? Sa m tande de ou la. Ann ale, ann ale. E pou, e moun pa mouri malgre tou w ap ban m non. Paske, vin gade, ou konn li. Malandren, tripotay, landjèz. Papa kaka. M ap touye w, m ap touye w. Alò, w ap mouri anvan, y ap manje w anvan. Epi, m ap pran w. Tripotay, landjèz. Sanbenyen. Ou jwenn tèt ou, ou jwenn tèt ou, y ap touye w, y ap touye w, tande. Pa lave, mèd.